Yon kè ki bat pou Bondye ak peyizan yo. Sè Camélia Loyer se te yon fanm vanyan, yon sèvant Bondye ki te mete tout lavi li nan sèvis moun ki pi piti yo. Avèk yon lafwa solid, li te mache men nan men ak Pè Farnèse Louis Charles pou yo te ka pote limyè nan mitan moun k ap viv nan andeyò peyi Dayiti. Lanmou li pou tè a ak pou peyizan yo pa t gen limit. Li te wè nan chak travayè tè yon imaj Bondye ki merite respè, diyite ak akonpayman. Sè Camélia, manman peyizan, ou se yon limyè nan mòn kou nan plèn. Avèk Pè Farnèse, nan yon sèl lanmou, n ap di w mèsi pou tout sa w fè pou nou. Sèvant Bondye, flanbo nasyon an, priye pou nou. Jodi a ak tout tan. Fondatris ak modèl, senp ak modès. Kòm fondatris kongregasyon Petites Sœurs de Sainte Thérèse de l'Enfant Jésus, li te trase yon chemen senplisite ak charite. Menm jan ak sen patwòn li a, li pa t chache gwo onè, men li te prefere travay an silans pou bati yon kominote kote lapriyè ak aksyon mache ansanm. Jounen jodi a, lavi li se yon sous enspirasyon pou tout moun k ap chache chemen sentete a, paske li te montre nou ke se nan sèvi moun ki nan bezwen yo nou pi pwòch Bondye. Sè Camélia, manman peyizan, ou se yon limyè nan mòn kou nan plèn. Avèk Pè Farnèse, nan yon sèl lanmou, n ap di w mèsi pou tout sa w fè pou nou. Sèvant Bondye, flanbo nasyon an, priye pou nou. Jodi a ak tout tan. Yon eritaj k ap grandi. Eritaj Sè Camélia kite a se yon semans ki kontinye donnen. Nan mòn kou nan plenn an Ayiti, travay li pou edikasyon, lasante ak devlopman peyizan yo se yon prèv klè li te konprann misyon li kòm yon kandida pou sentete. Li te yon manman pou sa ki pa gen anyen, yon vwa pou sa ki pa ka pale, epi yon flanbo espwa ki p ap janm kou dòmi nan kè pèp ayisyen an. Sè Camélia, manman peyizan, ou se yon limyè nan mòn kou nan plenn. Avèk Pè Farnèse, nan yon sèl lanmou, n ap di w mèsi pou tout sa w fè pou nou. Sèvant Bondye, flanbo nasyon an, priye pou nou. Jodi a ak tout tan. Yon vizyon komen pou moun andeyò. Relasyon ant Sè Camélia Loyer ak Pè Farnèse Louis Charles pa t baze sou administrasyon sèlman. Se te yon vrè maryaj espirityèl pou delivrans peyizan yo. Pandan Pè Farnèse t ap preche liberasyon moun nan mòn yo, nan Gonayiv ak lòt kote, Sè Camélia te bò kote l, tankou yon manman ki bay vizyon sa kò ak san. Se ansanm yo te konprann ke yon moun pa ka priye si vant li vid, oswa si li pa konn li. Se sa ki te pouse yo mete sou pye lekòl ak sant fòmasyon pou agrikilti. Sè Camélia, manman peyizan, ou se yon limyè nan mòn kou nan plenn. Avèk Pè Farnèse, nan yon sèl lanmou, n ap di w mèsi pou tout sa w fè pou nou. Sèvant. devan Bondye. Flanbo nasyon. Priye pou nou. Jodi a, tout tan. Yon gwo mèsi ak Sè Camélia. Sè Camélia. N ap di w yon gwo mèsi. Pou jan w te louvri kè w ak de bra w pou sèvis sa yon sosyete a te bliye. Mèsi paske w pa t pè pousyè ak labou nan mòn yo pou t al jwenn ti malere yo. E mèsi pou jan w te goumen pou diyite chak peyizan ayisyen. Ministè w la bò kote Pè Famèsè se yon kado syèl la te voye pou Ayiti. Se te yon travay ki te bay moun espwa lè tout pòt te fèmen. Jodi a, n ap selebre lavi w kòm yon flanbo ki toujou ap klere chimen moun ki pi piti yo. E n ap lapriyè pou bèl egzanp renmen sa a kontinye pouse rasin nan kè nou tout. Sè Kamelya, manman peyizan, ou se yon limyè nan mòn kou nan plenn. Avèk Pè Farnèse, nan yon sèl lanmou, n ap di w mèsi pou tout sa w fè pou nou. Sèvant Bondye, flanbo nasyon an, priye pou nou. Jodi a, tout tan.